Se yon bagay m pa ka konprann wi. Yo, m tèlman renmen bagay sa menn, moman lè m te timoun menn. Se yon bagay ineksplikab li ye. Yo, moman sa twò bèl menn. W ap mande maestro. Ou wè yon moun ki fèt tou granmoun? Non, w ap regrèt. W ap regrèt. Ou pa ka fèt tou granmoun, ou pa regrèt. Ou wè kounye a la m grangou. E pandansetan, lè w te timoun e manje 3 fwa pa jou. 3 fwa pa jou, monchè. E nan bibon y ap mete l nan bouch ou menn. Yo, men yon sèl bagay la m rayi. Lè timoun yo bat ou san rezon baz. Anpil granmoun e konsa wi. San rezon, vire w pran bwa. Yo, anpil granmoun wi menn. On dènye lapli bwa m te pran baz, depi lè sa m tou chanje. Sa w te fè menm? Bagay lontan lontan, bagay timoun piti menn. Ok. Nan ki ane w te pran l? Bagay 2019 menn, lè sa m te gen 3 zan yo menn. No problem. 2019, lè sa w te gen 3 zan, pandansetan nou nan 2022? M potko mache monchè. Ok. Yo, sa w konnen menn? Nan tout pwogram lè sa. An, ou potko mache, ou te konn al nan tout pwogram? Tony Mix, Val Mix, Jacky M, yo tout pwogram nèt baz. Epi pandan w di sa papa, mwen menm menm, m te gen 1 an edmi maestro. Ou konn nèg potko pale menn. Sa vle di dènye bwa w pran an a 1 an edmi w pran? A 1 an edmi, nèg potko pale maestro. Chak granmoun m wè m joure yo wi. E sak fè manman m te konn fin avè m nèt wi menn. Ou potko pale, chak granmoun ou wè ou joure yo? Wi m joure yo menn, m met nan kòlèt yo. Sa vle di poutèt di betiz yo te konn bat ou? Poutèt di betiz yo te konn bat mwen maestro. Yo, m ap pito nan baz ou m pa p rete non. M pral regle yon bagay devan la. Monchè man, m grangou la papa, pa gen pwoblèm non frè. Yeah, anben, ankouraje. M pa kapab ankò frè, m tèlman grangou la. Se lontan m te konn ap manje 3 fwa pa jou. Kounya la, gade la, nenpòt 3 zè, menm yon fwa nan jounen an m poko manje. Se pa lavi sa menm. A, w ap pale pou kont ou. Monchè, m oblije ap pale pou kont mwen menm. Ban m pran rapid. Sa mastè la menm, misye fèk desann, kòm e anwo soti m ka pa wè misye. Yo, m t ap pale a misye menn, m ap di misye jan m te konn ap manje 3 fwa pa jou lè m te timoun menn. A. Ah, yo vin egzajere kounya a menn. A, monchè. Yo. Manje 3 fwa pa jou, e pa tout moun non k manje 3 fwa pa jou a menn. Ki bon frè? Bon mwen menm la, e bon mwen menm la, kòm mwen konnen manman m gen ti mwayen bay. Ok. M toujou manje 3 fwa pa jou. 3 fwa pa jou? Wi. A. Yo. Toujou manje nòmal baz. Monchè, maten, midi, swa, m jwenn, kòman yo di bagay la? Dejene, dine, soupe. Wi. Oh, ou pran tou lè 3 monchè. Non mwen sa w konnen, m pa, soupe a m pa jwenn li fasil. Ou pa jwenn soupe. Bon, a midi, kòmsi lè maten yo ba w dejene, a midi yo ba w dine. Wi, m toujou manje 3 fwa pa jou, men e soupe a m pa jwenn fasil. Kòman w fè pa jwenn soupe a menm? Non, sa vle di manman m pa fè soup ankò e labouyi l fè.